nivo de revòlt sa a, revòlt la se kont barbari ki fèt nan asasina sa a. Men nou pa ka, nou panse a doktè Pady paske nou se yon medsen menm jan avè l. E anpil nan medsen ki la yo jodi a se elèv mwen paske m te ansenye pandan 14 an nan fakilte de medsin. E m wè tristès yo sou zye yo. Kòm òm politik, nou detèmine pli ke jamè pou nou goumen pou ke nou chanje jan peyi sa ap viv la a. Ayiti se moman k pi tris li janm viv nan dènye 50, 60 an yo, pou jan y ap blayi moun atè. Se vrèman pou mwen yon devwa dabò ke m vini an la maten an. Dezyèmman, c'est un acte de solidarité. Men twazyèmman, c'est un acte de détermination pou ke nou kontinye goumen pou nou chanje kondisyon peyi Dayiti.